Oh, bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depann de jan w pral resevwa l la. Men lè w resevwa vòys la. Bon, gen yon pakèt moun, m wè kòmsi y ap pran yo, gen ti baz grabray ki la kòmsi fè zak, fè zak lan peyi a, ok, pou yo ka chofe, pou yo ka chofe vil la, yo toujou ap dye vilaj. Yo toujou ap dye vilaj. Tout bagay vilaj yo dye. Yo pran moun nan, yo pran moun nan Dèlma, vilaj, yo pran l Petyonvil, vilaj, yo pran l Kafou, vilaj. Hein? Yo pran l Channmas, vilaj. Tandiske pa gen nan vilaj la la, ok, m prèske pa dòmi. Epi, men kounye a la menm fèk resevwa apèl la, Yo di m konsa ok m gon moun nan men m la, bagay tèl bagay. Kounya lè lè moun yo bò kote m, fanmi moun yo bò kote m, moun nan moun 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 ki kidnape moun nan ap pale a fanmi an antanke Izo. Kounya lè fanmi an bò kote m, m di fanmi an pou l rele moun nan. Lè moun nan rele, moun nan pale antanke yon bon Izo a. Antouka, konsèy m ap ban nou, lè w fè zak, fè zak konsa, depi n kite m gen kontwòl nou, nèg k ap mache fè manti sou Vilaj de Dye yo, k ap fè zak yo, epi e Vilaj de Dye ap di a. Depi n kite m konnen, depi n kite m, depi n kite m mennen, mennen ankèt mwen byen, m dekouvri nou, lapolis p ap gentan desann sou nou tande. Lapolis pap gentan desann sou nou. E mwen k pral fizye n kote n ye a. E mwen. E mwen k pral fizye n kote n ye a. M ap fè w desann sou nou a a a yon 25 manch long m desann sou nou m al fizye n kote n ye a. Mache fè zak, mache fè zak, oke kèlkeswa moun nan, lè w gade yo pran l. Yo pran l epi yo di vilaj. Hein? Epi moun nan menm ka panse vilaj li ye vre si moun nan pa gen bon tèt wi. Egzanp pou moun ta vilaj epi pou m repe pou moun vilaj, pou m pran moun pou moun nan vilaj, pou m repete moun nan pou m di moun nan e vilaj li ye, m t ap enbesil anpil. M t ap enbesil anpil. Mesye, sispann chofe peyi a tande. A bagay fè zak nou pou nou chove peyi a, m pa konnen ki nan ki stil epi nap di e vilaj la. Lapolis ka pa gentan desann sou nou m di nou. Ok. Konsèy map ban nou pito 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 nou poze sou mouvman nou e genyen pito pito nou poze. Oh bonjou bonswa tout moun. Sa pral depann de jan w pral resevwa l la. Men lè w resevwa vòys la. Bon, gen yon pakèt moun, m wè kòmsi y ap pran yo, gen ti baz grabray ki la kòmsi fè zak, fè zak nan peyi a, ok, pou yo ka chofe, pou yo ka chofe vil la, yo toujou ap di e vilaj. Yo toujou ap di e vilaj. Tout bagay vilaj yo di. Yo pran moun nan, yo pran moun nan Dèlma, vilaj, yo pran l Petyonvil, vilaj, yo pran l Kafou, vilaj. Hein? Yo pran l Channmas, vilaj. Tandiske pa gen nan vilaj la la, ok, m prèske pa dòmi. Epi, men kounya la menm fèk resevwa apèl la, Yo di m konsa ok m gon moun nan men m la, bagay tèl bagay. Kounya lè lè moun yo bò kote m, fanmi moun yo bò kote m, moun nan moun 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 ki kidnape moun nan ap pale a fanmi an antanke Izo. Kounya lè fanmi an bò kote m, m di fanmi an pou l rele moun nan. Lè moun nan rele, moun nan pale antanke yon bon Izo a. Antouka, konsèy m ap ban nou, lè w fè zak, fè zak konsa. Depi n kite m gen kontwòl nou, nèg k ap mache fè manti sou Vilaj de Dye yo, k ap fè zak yo, epi e Vilaj de Dye ap di a. Depi n kite m konnen, depi n kite m, depi n kite m mennen, mennen ankèt mwen byen, m dekouvri nou, lapolis p ap gentan desann sou nou tande. Lapolis pap gentan desann sou nou. E mwen k pral fizye n kote n ye a. E mwen. E mwen k pral fizye n kote n ye a. M ap fè w desann sou nou a a a yon 25 manch long, m desann sou nou, m al fizye n kote n ye a. Mache fè zak, mache fè zak, oke, kèlkeswa moun nan, lè w gade yo pran l. Yo pran l epi yo di vilaj. Hein? Epi moun nan menm ka panse vilaj li ye vre si moun nan pa gen bon tèt wi. Egzanp pou yon moun ta vilaj epi pou m repe pou yon moun vilaj, pou m pran yon moun pou moun nan vilaj, pou m repete moun nan pou m di moun nan e vilaj li ye, m t ap enbesil anpil. M t ap enbesil anpil. Mesye, sispann chofe peyi a tande. A bagay fè zak nou pou n sove peyi a, m pa konnen nan ki stil epi n ap di e vilaj la. Lapolis ka pa gentan desann sou nou m di nou. Ok. Konsèy m ap ban nou, pito n poze sou mouvman nou. E genyen, pito m poze. Oh, bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depann de jan w pral resevwa l la. Mwen pral resevwa vòys la. Bon, gon pakèt moun, mwen wè kòmsi y ap pran yo, gen ti baz grabray ki la kòmsi fè zak, fè zak lan peyi a, ok, pou yo ka chofe, pou yo ka chofe vil la, yo toujou ap di e vilaj. Yo toujou ap di e vilaj. Tout bagay Vilaj de Dye. Yo pran moun nan, yo pran moun nan Dèlma, vilaj, yo pran l Petyonvil, vilaj, yo pran l Kafou, vilaj. Wi. Yo pran l Channmas, vilaj. Tandiske pa gen anyen k fèt nan vilaj la la, ok, m prèske pa dòmi. Epi, men kounya la menm m fèk resevwa apèl la, Yo di m konsa ok m gon moun nan men m la, bagay tèl bagay. Kounya lè moun yo bò kote m, fanmi moun yo bò kote m, moun nan, moun, moun ki kidnape moun nan ap pale a fanmi an, antanke Izo. Kounya lè fanmi an bò kote m, m di fanmi an pou l rele moun nan. Lè moun nan rele, moun nan pale antanke yon bon Izo a.